Mèsi, Sentespri. Mèsi, Pastè Carl. Bondye beni w. Amen, amen. E zanmi entènot nou yo, chè frè e sè ki nan liy lan, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Amen. Amen. Amen, amen. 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 E pawòl la di, Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie et qui marchent selon la voie de l'Éternel, car l'Éternel ne leur refuse aucun bien. E kretyen, e se yon verite absoli, paske pa gen kretyen san entegrite. Amen. Pa gen kretyen san pwobite espirityèl. E se pou sa m ap mande nou pou nou lite anpil pou nou kenbe notoryete sa. E nou fè anpil pakou avèk Mèt la, nou wè lè yon moun vrèman kenbe entegrite li, monchè, Mèt la pa janm p ap rete w prezans li. Amen. Ay, se kondisyon an sa. Amen. Se kondisyon an. Kretyen, nou kapab di ou, lentegrite sa a n ap pale a, pyè yo tèlman ekri sou mo sa a, anpil definisyon. Men gen ladan yo ki tèlman bèl lè nou retni yo, nou wè ke ou pa ka pa aplike tèm sa a Bondye voye pou nou an vrèman nan lavi w, se la sèlman depi w rete, ou mache nan vwa sa, ou pa detoune, ou pa devye, e m asire w nanpwen sa ou bezwen nan lavi sa a, nanpwen sa ou bezwen pou fonksyone, ou pa jwenn li. E anpil moun ki fè eksperyans pandan y ap mache nan entegrite, nan vwa sa a, Mèt la trase pou yo, al mande yo a, pou yo pa jwenn satisfaksyon. E gen yon zanmi ki di, lentegrite se yon vèti ki konsiste, l'intégrité ne consiste pas simplement à faire ce qui est légal, mais aussi ce qui est moral ou chrétien. Se sa k fè nou di w, etanke kretyen, ou pa ka pa genyen kalite sa a lakay ou. E ka nou kapab di, entegrite, c'est le fondement même de notre caractère. Amen. Etanke kretyen. Amen. Paske lè ke ou entèg, tout moun ka wè sa. E sitou nan yon peyi tankou kote nou sòti, Ayiti, 27 250 kilomèt kare sa a, tout moun konn kiyès ki moun. Tout moun konn moun, tout moun konn nan ki fanmi ou sòti. E nou menm, dotanpli ke nou fòme peuple de Dieu, Bondye te rele nou pou nou mache nan vwa sa a, e dènyèman nou sot debat ke nou se yon moun mizapa, yon moun eli nan sasèdòs ke nou ye a. Ou te mèt sòti Pòtoprens, w al Jeremi, w al nan misyon, nan devwa misyonè ou, langaj ou, konpòtman w, jan w salye moun, yo gentan di, a, sa se menm nou menm nan. E dotanpli ke nan travay ou, kote w ye, lè w idantifye, lè w gade, ou idantifye tèt ou etanke kretyen, tout moun ap swiv. Dayè ou mèt fè konbyen 10 000 byen nan travay kote w ap kotwaye moun, men lejou ke ou annik fè yon fo pa, e se la y ap tann ou pou yo di w, wi, misye se kretyen l ye, gade sa l ap fè, eksetera. Donk, fòk tout moun wè nan ou menm, ou se yon moun ki entèg. E nou kapab di, m t ap pale de entegrite a avèk yon ansyen kòlèg de travay mwen, nou t ap travay nan menm konpayi lè n te Ayiti. Misye te yon ansyen akademisyen, ansyen majò Fòs Zame Dayiti, e misye te enstriktè nan akademi militè. Monchè, m kapab di w, misye se yon nèg ki vètikal. E malgre se pa yon nèg ki kretyen pwopreman di, men lè m di w sa, se yon nèg w ap fonksyone avèk li, ou ka mete men w nan dife, ou ka bay temwayaj. E se youn nan rezon ke misye te gen devlope yon amitye avèk mwen, paske misye te wè nan mwen yon nèg ke nou ka fè plizyè asosyasyon ansanm. Misye di m, monchè, pandan w ap pale tèm sa a, Sen Lwi, ou konnen statistik lè l te nan enstitisyon sa a, gon enstitisyon amerikèn ki te voye al fè yon etid. Yo pakouri, alò se yon echantiyonaj yo pran nan depatman Lwès la sèlman. Yo pakouri de Fisi, moun ki konn Pòtoprens byen, nan tèt Kenskòf anwo a, a la plèn di Kildesak, yo pa jwenn 100 moun ki posede yon bagay, yon byen, pou ta di w se yon byen ke li reyisi avèk ekite, ke li fè nan bòn kondisyon. E rapidman m rann mwen kont, nan yon peyi kote PIB, pwodui enteryè brit li, lèse a dezire, kote prèt plis de 80 pousan de mas popilasyon an ap viv a mwen de 2 dola ameriken, enben jodi a ou ka rann ou kont, anpil moun ou wè ki rich, se pa paske yo entèg, se moun ki mete men yo nan san, se moun ki anrichi, ki gen dè anrichisman ilisit dan dè kondisyon ke ou pa ta imajine. E lè l t ap di sa, l pa t fè eksepsyon de pèsòn. E ou ka konprann ke nou gen kretyen, nou gen pastè, nou gen de lidè evanjelik, nou gen tout moun konfondi. Misye pa ta menm ta di w, a monchè, men frè entèl, pastè entèl, a leksepsyon de pastè entèl. Ou pa jwenn sa. E jodi a, m ap rann nou kont poukisa ke peyi a gen tout moun de men anlè sa yo k ap fè jèn, gen tout gwo tabènak sa yo, epi peyi a ap soufri konsa. Peyi a prive de tout byen sa yo. Se paske gon fèb pousantaj moun ki entèg. Se paske gon fèb pousantaj moun k ap mache nan vwa sa a ke Letènèl. Paske nou pa ta ka genyen, yo te fè yon estatistik aprè eleksyon, te gen kèk lidè evanjelik ki te di yo ta prale nan eleksyon. Yo te di yo prè de 52 pousan pwotestan ann Ayiti, pou ta gen fò pousantaj moun sa yo k ap priye Bondye, epi pou pa gen, pou peyi, pou lè pwotestan pa ta ka bay peyi a yon kout defans pou l demare. E nou rann nou kont, se paske pousantaj moun ki entèg la, li fèb. E nou wè, atravè listwa de la Bib, pandan ke nou gen tout moun sa yo k ap jene, k ap priye, k ap frape, yo nan mizè, epi 12 nèg sèlman ap mache avèk Jezi, yo boulvèse lemonn. Yo geri malad, yo mache sou lyon, sou skòpyon, yo chase demon, yo met men yo, malad geri, yo, gade, kote nèg yo ap priye, Labib di Pòl e Silas, nèg sa yo kanpe, yo mete anprizone yo, nèg yo deklanche yon lwanj, yon adorasyon, tranbleman de tè pase, chenn brize. Epi jodi a, paske nèg yo te gen yon fò pousantaj dentegrite, yo t ap sèvi Bondye avèk yon pèseverans. E lè yo te nan kalamite, dan dè sitiyasyon, difèt ke yo te entèg, Ebyen, Bondye te manifeste prezans li alega de yo menm. E nou kapab di jodi a, chak fwa ke gen kèlken ki anrichi, nou ka di se de moun ki echanje son dwa de nès espirityèl kont yon pataj de lantiy, e prèske dan lè menm zistwa ke nou jwenn nan Jenèz 25, vèsè 29 a 34, ant Jakòb e Ezayi. E l pa ka toujou konsa, sèvitè. Li lè pou nou pase de lòm natirèl a lòm espirityèl. Amen. Amen. Ka tout moun konnen, e lòm natirèl, se lennmi de Dye. E sesi depi la chit d'Adan. Et la transformation de notre nature doit passer par le renouvellement d'une perspective et d'une divinité éternelle. E kretyen, lentegrite ke n ap pale a, nou te jwenn li lè nou t ap siyen alyans. Se pa pou ryen ke ou wè tèm yo ap siksede konsa. L'intégrité consiste à respecter nos alliances, nos engagements. Ou wè kote alyans lan vini, menm kan sela enplik des désagréments. C'est le courage de faire avec équité, malgré ses conséquences. E m ap raple m, dènyèman lè nou te entèveni, te vin gon koupi, e nou pa t fin fè dènye pwen sa a, nou kote nou t ap pale de parite ki egziste ant entegrite e otantisite. Se yon vèti e yon kalite ki mache de pè. Lè w entèg, ou gade otantisite w. E nou jwenn kote vèti sa e kalite sa kay yon sèvitè ki yo te rele Danyèl. Nou jwenn nan liv Danyèl la, Danyèl 5, vèsè 13 e 14, e Danyèl 6, kote ke Danyèl rive li tonbe nan palè wayal. Danyèl etanke sèvitè k ap mache dan lentegrite, Danyèl etanke yon sèvitè ki vle gade otantisite li, Danyèl tonbe nan palè wayal la avèk tout vèti li, tout kalite li. E nou wè listwa rapòte nou, lè Danyèl ap evolye nan chan mesye yo, se pa paske Danyèl rive nan palè wayal la, se pa poutèt pou vye diven wa a, pou lè wa a pral sèvi a tab, li pral pèdi otantisite sa a. Danyèl toujou rete yon nonm entèg, malgre tout bagay y ap fè pou ebloui Danyèl. Alelouya. Danyèl rete li menm. E jodi a, anpil moun chanje vwa, anpil moun pèdi otantisite yo, se paske kalite rekiz sa a, yo pa t genyen l nan frontispis kè yo. Se te yon bagay makiyaj. E nou jwenn nan peyi mizè yo, nan peyi ki gen prekarite yo, anpil moun pèdi vwa sa a. Anpil moun pa entèg ankò pou nenpòt ti bagay pasaje, nenpòt ti bagay febril. E nou jwenn Ayiti, Ayiti, anpil sèvitè pèdi otantisite yo, chanje entegrite yo, ke nèg ki vann dwa de nès yo pou yon sak ble, yon sak diri, yon galon lwil. Nèg gentan pèdi otantisite sa. E se sa k fè, nan maras nou ye la, nou pa jwenn prezans Bondye. Anpil nèg, pou yo peye yon kou, pou yo ekstrapole yon jèn fi, pou yo fè yon bagay, pou yo ede, fòk yo antre nan konpwomisyon, fòk yo kouche jèn fi a, fòk yo, anfen, anpil nèg, anpil, gen anpil moun ki pran tit misyonè ki desann nan ti peyi pòv sa yo. Se nèg kale pou yo bay nèg give and take. Nèg antre nan pederas, nèg antre nan tout aktivite malsèn pou sèlman yo kapab gen byen. Ki byen? Ò, Letènèl ba nou resèt, moun ki kenbe entegrite yo, ki mache nan vwa sa, li p ap prive yo okenn byen. Ò, sa lòm bay n'est que vanité. Maten an, nou di w ke entegrite se fondman menm de notre caractère etan ke kretyen. Danyèl rive yon kote, nèg te ka enfliyanse li. Nèg, lè tout sa wa di, nèg se fwole fwon yo, flechi jenou yo, se, ou konprann sa m di w la, pou yo respekte lèzòd di wa. Se tout sa wa di, o wa, vi etènèlman. Nèg ki san kolòn vètebral, nèg ki pa vètikal. Men Danyèl, li kenbe. Et la Bible dit, lorsque Daniel sut que le décret était écrit, il se retira dans sa maison où les fenêtres et les chambres supérieures étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. Et trois fois par jour, trois fois le jour, il se mettait à genoux. Il priait et louait son Dieu, comme il le faisait auparavant. M ta vle ke ou kenbe menm Bondye ou te konn sèvi avèk entegrite, avèk pèseverans, lè w te Ayiti, lè w te New York la, se li menm nan ou dwe kenbe pandan tout dire vi w, jisko kouche di solèy. Amen. Danyèl kenbe entegrite li. Menm lè ke wa pral bay òdonans pou al jete Danyèl nan fòs lyon an, Danyèl antre nan fòs lyon an ak tout entegrite l. Amen. E Bondye te prete Danyèl prezans li, paske l te wè nan li yon nèg entèg. E wa a, lè tout bagay pase, lè tout bagay sa yo pase, Danyèl rete enfayib. Alors, le roi donna l'ordre qu'on amena Daniel et qu'on le jeta dans la fosse aux lions. Le roi prit la parole et dit à Daniel : Puisse ton Dieu que tu sers avec persévérance te délivrer. E Danyèl te rete entèg. E Bondye te delivre Danyèl nan figi mechan an. E gen de fwa, sa nèg yo te panse, plan yo te fè a, se yo k tonbe ladan l. E pa bliye, yon vèsè nou abitye di nan Danyèl 3 vèsè 17, Bondye nou t ap sèvi a, se li k pou delivre nou. Bondye Danyèl la te delivre l nan figi mechan an. Paske Danyèl te gade entegrite l. E Danyèl, piske Danyèl te gade entegrite li, enben Bondye te prete l prezans li. E maten an, m ap mande w, si w ta wè ou sòti pou bite nan vwa a, ou sòti pou echape de konsiy sa a, kenbe entegrite w. E Danyèl di o wa, Wa, vi etènèlman. Mon Dieu a envoyé son ange. et fermer la gueule des lions qui ne m'ont fait aucun mal. Daniel 6, vèsè 22. Et parce que j'ai été innocent devant lui, devant toi non plus, ô roi, je ne t'ai rien fait de mauvais. Daniel pa t fè anyen. Sèlman l gade entegrite li. Daniel youn nan premye vejetaryen ke m konnen, lè wa ap fè tout, ap fè des dîners sacrifiés aux idoles, Daniel lage l nan ti legim li, nan ti fèy li, li kase ti lalo li, m pa konn ti epina li, li kase ti fèy li. Se avèk bagay sa yo, figi Daniel te pi fre. Lè nèg yo ap manje tout bann vye bagay kanserijèn, ebyen Bondye te beni. Jodi a nan sitiyasyon w ye a, menm lè ke w wè bagay yo sòti pou yo, yo fè parèt tou nwa devan w, depi w gade entegrite w, Bondye ap prete w prezans li. Bondye ap fè w pi fre nan figi mechan yo. Se pa, se si, se pa, se, se pa, se pa reziyasyon non, n ap preche w. Se de nèg, se de nèg ki mache nan entegrite, ki kenbe vwa, ki fè des eksperyans ke Labib rapòte. Bondye moutre sa ponyèt li vo. Depi w kenbe vwa. E daprè etid la, daprè Danyèl, yo di w wa Dariyis fè de a te aflije lè l tande tout bagay sa yo, avèk kè li, li travay di maten jisko kouche di solèy pou l te fòse pou l delivre Danyèl. Men m ap di w maten an, gen de sitiyasyon, gen de lekòl mèt la ap pase avè w. Ou mèt fè monte desann, al kot komisè gouvènman, e al kote tout senatè, depite. Se sèl Bondye k pou delivre w e pou l montre mechan an men sa l ye, sa ponyèt li vo. Alelouya. Paske ou te gon vwa. Amen. Ou te gade. Ou te gon jan w te ye. Alors le roi fut très joyeux. Il ordonna qu'on fît sortir Daniel de la fosse et fut retiré de la fosse et trouva sur lui aucune blessure qu'il lui avait eue en son Dieu. Le roi ordonna ses hommes qui avaient accusé Daniel fussent amenés et jetés dans la fosse. Vwala sa mechan an te prepare a, jan mechan an te konsevwa l la, se li menm ki fini konsa. Piske w kenbe Bondye w, e Bondye Danyèl la te delivre li. E semèn nan, gen de jan w wè w ye, ou pa bezwen presipite, ou mèt rete nan vwa. Ou pa bezwen pase akote, ou pa bezwen vole lantiray, vole fil fè. Se konsa vi w trase. Ou nan plan Bondye. Chak moun sou liy lan maten an gon jou ka Bondye. Menm lè w wè bagay la poko rive, ou mèt tann. Amen. Paske semèn nan, mwen t ap tande sè Nicole avèk sè Lucie ki te nan yon etid sou les femmes de la Bible, kote yo t ap etidye Estè. M te pran san mwen, m ap tande medam yo, jan pastè Carl abitye fè li. Pastè Carl di w gen defwa li kò l grate li, li ta di w mo, men se medam yo k alonè. Epi mwen menm, se ekstrè a yo te voye pou mwen, m pa t an dirèk. Men lè m al gade nan Estè, pou m kowòbore sa m di w la, ou pa bezwen chanje vwa, chanje non, chanje idantite. Se kenbe entegrite w, ou mèt rete la. Bondye ap prete w prezans li. Nan Estè chapitre 2 vèsè 15, sèvant lan fon istorisite sou liv Estè a. Mezanmi, ou ka imajine w, 125 pwovens ap debake jèn fi. Ou ka imajine w konbyen blokis ki gen nan stidyo, moun k ap met fo zong, fo cheve, fo tete, fo dèyè. Alelouya. Bagay, ou konprann sa m di w la. Epi tètè menm, podyab, Yon òfelin ke tonton l leve li avèk tout senplisite li, tout entegrite li, l ale. Epi, nan Estè chapit 2 vèsè 15, Labib la di, Lorsque son tour d'aller vers le roi fut arrivé. Ebyen, sa m te vle tire la a, ou mèt wè jan bagay yo ye a, ou pa bezwen nan moute desann, fè makiyay, rete nan entegrite w. Gon jou, jou w la gen pou l rive. Amen. Mwen, se sa, lorsque son tour d'aller vers le roi fut arrivé. Chak moun gon jou ka Bondye. Tou pa w la gen pou rive. Gloire à Dieu. Yon sèl bagay, gade entegrite w. Amen. Yon sèl bagay, gade fidelite w a Bondye. Rete nan vwa ke w ye a. Bondye p ap pa prete w prezans li. Amen. E se bagay sa yo ki ba nou tout asirans. Se pa pou ryen Bondye voye tout tèm sa yo. Se pa pou ryen tout istwa sa yo rete pou nou atravè Labib pou wè konbyen kretyen ye. E nou wè moun ki pa gade entegrite yo, ki pa gade fidelite yo, nan gade istwa Ananyas e Safira. Yo fwode. Yo fwode, yo wè sa k rive yo. Men ou menm, depi w rete nan vwa sa, Bondye p ap prive w okenn byen. Ou pa bezwen nan moute desann. Menm lè w wè, ou wè wa Dariyis fè tout sa l te fè, moute desann, pran telefòn li, rele isit, rele kòmandan, rele. Ou wè tout pakou Danyèl moute sou konbyen satrap. Bondye fè pakou l avèk li. Bondye fè pakou l avèk li. E nou wè nan alyans lan, sa Bondye fè avèk nou avan nou rive nan tèm sa a. Li moutre nou nan alyans pèp Izrayèl te siyen avèk Bondye. Malgre sa, pèp Izrayèl pase nan dezè a. Nou konnen dezè a se yon lye de pirifikasyon, se yon lye Bondye pase avèk ou pou retire tout vye mès, pou retire tout vye grès ou te pran ann Ejip yo, pou retire yo. Epi lè w vin entèg, ou entèg tout bon. Ou entèg tout bon, lè sa a pa gen anyen ki pral ebranle w, pa gen anyen. E menm jan Estè, tou pa w la gen pou rive. E ou gen pou loreya, ou gen pou sòti avèk twofe a. Nan figi tout moun, ou pa bezwen gen paran, ou pa bezwen genyen grenn zanno ka òfèv. Paske se jou pa w la k rive. Moun mèt moute desann, al chèche parenn, rele di tifi sa a ou wè k ap penyen tèl jan, ki gen tèl kolye, ki abiye tèl jan, se pou, se pa m, se fiyèl m. No. Et quand son tour d'aller vers le roi fut arrivé. Jou pa w la gen pou rive. Yon sèl bagay, rete nan vwa, gade idantite w, gade otantisite w, gade entegrite w, e Bondye p ap manke prete w prezans li. Se sou pawòl sa a nou kite w. Pase yon bòn jounen dan le Seyè. Ke Bondye beni w. Amen.